Gon lòt ankò ki te sot Ayiti vin nan Biden oubyen pa Meksik li te pase. On ti gason ki toujou avèk pil mesye TikTok yo. On ti nèg nwè, lèd. Shit, kòman ti nèg sa rele? Li te fè pati de moun TikTok yo? Yeah, TikToker. M te wè l avèk Trap Alman. M te wè l avèk Trap Alman. Wi, ou mèt kanpe la. Depi w di Trap Alman, mwen menm, de mwen w vle pale, e mwen ti gason lèd la. Pou ton enfòmasyon, bouzen Sky, m pa t pase ni pa Meksik, m pa t vini ni nan Biden. M antre ak tout rezidans mwen. Tande bouzen! Tankou ou menm Manmi Sky, èske m te mande w pou w renmen m? Òlan tou pa t mande w pou w renmen l. Ou menm k ap mache di moun vire tounen malerèz sou rezo a, èske se sou kont gason w te ye? Men kounye a H-bibi pran nèg la nan men w kaka voye sou w. Si se pou lèd, m dakò m lèd wi Manmi Sky. Men m p ap ret sou kont gason, m p ap krevita menm jan avè w. Ti mesye. Gade moun pa ka avèk mwen.